Steph? Wi, cheri. Men kòman? Aktè a deja? Kòman w ye? Sa va, ma chérie. Kòman ye lajounen? Kote Fla? Konnen non, paske m te fè yon ti sòti epi m pa konnen, m pa konnen kote l ye la. Papi. Vin voir. Assieds-toi. Bonsoir mon garçon. Comment vas-tu? Ça va bien. Alò, e m panse nou pa konte konbyen ane ke m genyen m ap viv avè nou nan kay la. Non, nou pa konte. Non, nou pa konte. Nou pa konte paske nou konnen se la fanmi. Ok, bon. Manman nou genyen, sa fè anviwon 25 an depi l mouri. Donk, se nou ki viv avè l nan kay la. E kòm temwanyaj, nou wè ke m pa mennen pèsòn la. Nou konn poukisa? Paske m vle respekte nou etanke moun, etanke pitit mwen. M pa vle mennen okenn fi rantre soti nan kay la. Paske nou wè sa. Wi, wi, papa. An efè, nou se tout sa ke m genyen, nou se pi gwo pwojè ke m genyen. Poukisa? Se paske se nan nou ke m envesti. Pou rezon sa, mwen vle fè yon ti dyaloge avè nou. Si sa m ap di a mande kesyon, poze m kesyon. Ou konnen papi, pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi, m konnen. Ekoute, mwen mete nou lekòl, m ap pran Steph dabò. Stéphanie, m mete w lekòl, premye bagay ki fè m fè l, se paske m pa vle ke w esklav nan lavi w. Mwen vle ke w reyisi, mwen vle ke, menm jan manman w m te jwenn li te, nou te renmen dayè nan inivèsite. Donk, menm jan m te renmen ak manman w, se menm jan jodi a tou. M t ap swete se menm bagay la ki pou rive. Vous avez une bonne éducation en famille, ça je le sais. Men gen lòt bagay ke nou menm nou bezwen fè toujou. Se respekte liy ke nou dwe swiv la pou ke demen nou vin yon moun ki entegre sosyete a kòrèkteman. Mwen pa ka entèdi nou youn fè menaj, fè renmen, non. M pa ka entèdi. Men gon epòk pou chak bagay. M swete ke nan laj ke nou ye a, nou pran san nou, nou tou de nan inivèsite, men ou menm, ou nan premye ane. Donk e frè w li nan twazyèm ane. Donk fò nou respekte liy nan. E frè w poko janm mennen yon fi la pou l di m se menaj li. Paske li vle rete lekòl, paske depi w tèmine etid ou, tout moun ap bezwen w, tout sosyete ap bezwen w. Wi papi, paske mwen menm, m anvi tèmine etid mwen pou m travay, pou m fòme vi m, nòmalman. Paske se tras ou m ap swiv. Mèsi. Se pou pale avè Steph, ou konnen Steph se ti fi l ye, e pou pale ansanm avè l anpil, m kontan sa w di m nan. Felisitasyon. Men papa, ou sonje, ou konnen m alèz ansanm avèk ou, mwen mouri, ou konnen mwen mouri, men ou konn kiyès mwen ye. Mwen te deja di w konsa depi m fini, depi m ap travay, depi m gon mennaj, m ap prezante w li pa. Ou konnen, ou konn kiyès pitit fi w ye. Depi m t ap di w yon bagay, m t ap di w pa. Rapò a jan ke mwen viv avè nou. Nou pa bezwen fè yon lòt zanmi kèlkepa paske mwen m se zanmi nou deja. Men an respektan les principes de la famille. Paske nou pa pral kite pèsòn vin rantre nan lakou an la kòmsi mennen de zanmi. Se vrè ke tout moun se moun, men fò nou kategorize yo. Donk se sa ke m te vle pale avè nou. Si n gen yon sigjestyon, yon kesyon, si pa genyen, trè byen, men Steph ou mèt rantre nan chanm ou, Flaco ou mèt al okipe afè w. Mèsi anpil, papi. Se bon, ok. Ki bò sa rantre? Ou sa papa m ap di m la? Papa m ap di m konsa ke lè m tèmine etid mwen pou m renmen. M poko jwenn mennaj la, m pa fèt. Papa m genlè gen yon bon jalou k ap kraze l. Ah, papa m genlè pa konn sa l ap di. Lè l te jèn li menm, yo te konn met barikad pou l pa t renmen. Sa vle di se lè l te rive, sa vle di l te jwenn pou l te renmen. Non cheri, e pa vre, jwenn m pa jwenn, men depi m jwenn li cheri m ap fè. M poko konnen. M pa konn sa k ap pase. Oh oh, sa papa m ap di m la? Oh oh, tèt chaje. Papa m ap di m konsa ke li poko mennen yon fi depi lè manman l 25 an. Li poko mennen yon fi anndan kay la. Sa vle di l ap swiv m. Sa vle di papa m pa fè ti kilòt li deyò. Sa vle di papa m ta yon jèn fi tankou m. Sa vle di ke pou m ta di m nan inivèsite pou m pa ta gen yon ti mennaj. M poko jwenn li, m poko vin la avè l, men papa m pa ka di m konsa e lè m tèmine. Sa vle di pou m mennen yon mennaj vin la. Oh oh, tèt chaje. Bon, pou papi di w konsa, depi lè manman m mouri, li pa janm gen lòt fi. kite m poze tèt mwen yon kesyon. Bon, si manman m pa t egziste, papi pa t ap gen, pa t ap janm pase vi? Ou kwè se pou manti l ap ban nou, pou mwen menm pou m pa gen fi, pou sè m nan pa gen mennaj? Bon, m pa fin kwè non, men papi sanble yon bon mawozo wi. E nèg konsa, misye pa janm gen lòt pwoblèm, non gen pwoblèm fanm menm. Non, se vre, depi m rekonèt misye menm. Pwoblèm fanm, pwoblèm fanm menm. Depi m rekonèt misye, pa janm gen okenn pwoblèm menm. Monchè, a chak fwa m konn yon sèl pwoblèm w ap mete anfas nou. Èske w poko al lakay li? M konn al lakay li yon lè konsa, men apre sa, dèfwa l konn vin wè m, men dèfwa n konn wè nan lari tou, nou pale pa telefòn. Non, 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 non. Tande, ou gen pou chèche yon jan pou aranje w, chèche e antann ou avèk moun yo menm. Fè moun yo konprann ou menm. Men ou p ap travay menm. Monchè, m toujou fè ti degaje, men pa tout tan menm. Yon lè konsa. Men sa k pase menm? Èske w pa ta panse misye gen pwoblèm pa l, m gen pwoblèm pa m. Men ki pwoblèm menm? Kite m esplike w. Bon, ti dam m avè l baz. Wi, ti menaj ou a mwen m konnen wi. Ou konnen. Kisa? Mesye, sa k ap fèt? Bon, sa k pase la? Bon, nou la, nou poze wi. M ap tann ou frè. Bon, nou menm menm, nou pa janm pa gen pwoblèm fanm nou menm. Lè m ap pase la, se sèl la nou reyini, nou toujou ap gen yon pwoblèm. Tout jounen nou se sèl pwoblèm fanm nou genyen. Yo, depi m ap wè w ap pase la tou menn, m poko janm wè anyen sou ou non menn. Imajine w, gade, yon ti zèl bò ta, yon ti zèl bò ta, yon touye sou yon zèl, yon zèl bò nan pye w. Chè poze, ban m di w yon bagay, tout jounen nou gen pwoblèm fanm, men se fanm p ap fini. Fò n chache travay pou n fè, met sa nan tèt nou, fanm p ap fini nan. Ou menm k ap travay la, ou pa janm gen anyen sou ou menn. Fò n chache bagay pou nou regle. Yon vye pantalon chire sou misye, yon vye fistibal nan pye misye. M poko janm konn. Chache bagay pou nou regle. Yo, fon efò met rad sou ou menn. Pale de bagay fanm. Genlè nou panse fanm ap fini. Tande menn. Fanm p ap fini nan. Yo, fon efò, fon efò, gade, gade, gade li, gade. Yon zèl voye nan pye l mesye. E menn. Epi la vin ban nou pwoblèm. Yon zèl voye nan pye l, yon vye pantalon sou li, bagay. Nèg la vin wè bagay. E nenpòt mawozo k gen fanm menn. An palan de sa baz. Non, wi men tande, jan w ap di m pwoblèm mwen, mwen, mesye tèt mwen frèt. Mennaj ou maledve, pa vre frè m? M renmen l. Ou gen pwoblèm, paran mennaj ou ap ba w pwoblèm. Malgre sa m renmen l menn. Ebyen frè mwen. Mwen menm tèt mwen frèt wi mesye. Ban mwen konsèy menn, sa m dwe fè la konsa? M pa gen konsèy m ka ba w. E nèg ki gen konsèy ki bay, ki gen fanm ki bay konsèy mesye. Mwen m pa gen fanm. Papa lavi. Oh! Sa k ap fèt la, man? Konnen nou poze. Poze, papa. Sa k ap fèt la? Fin gwo nèg, papa. Ki wè sa? Ki wè sa, nou pa gen anyen non. Sa w konnen k pase, menn? Yon pwoblèm mwen gen la, sèl ou k ka ede m maten. Aprè mwen wè yon ti demwazèl dèyè a, menn. Bèl ti demwazèl, menn. Men malerezman, m pa t gentan pran kontak telefòn li, m pa t gentan. Pa di m pa di m ou gentan renmen, ou gentan renmen yon ti grenn nan w nan zòn nan non. Mwen renmen l, papa. Bon, sou lè m ka pase la paske m renmen l, menn. Se sèl ou k ka ban m kontak telefòn li. Ti dam, ti dam. Gon pitit. Yon bèl ti dam, menn. Gon pitit te yon lepè ke dèyè ke li voye mesye Fanso, m pa di de li menm. Li gen bon dèyè kanpe, bon bagay. Egzakteman. Ah monchè, an bon bòs, m ka di w, ka raze w, rat wè yon lè konsa kote w ka panse yon zèl ap pase. Non, ban m di w yon bagay, èske w pa ka ede m jwenn kontak li patnè? Bon, pou kontak la, m p ap janm ka fin di w, m ka ede w fin jwenn kontak la nèt, men kòmsi. Kòmsi m ka esplike w ki kote l, ki kote manmzèl mache, ki kote manmzèl poze l. Bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. L ap yon ti jan difisil paske granmoun, tande, granmoun sa frajil anpil. Monchè, afè granmoun nan m pa, kòmsi frajil ou pa, m pa gen pwoblèm ak sa paske m renmen l man. Lepè sa pa jwe. Non, m renmen demwazèl la, m pa kyè. Lepè sa pa jwe non. Patnè m, ede m patnè m. Bon, kisa w ka, kòman w ka ede m? Di m. Bon. Kòm m ta ka di w, se paske aprè. Bon, ok, di m ki kote m ka jwenn li menm. Eksplike m. Plis manzè plis pa soti. Li pa tèlman soti? Non, plis devan w ka jwenn li devan an, kote l rete a, devan papa l, devan kot papa l abite a. Bon, de tout fason, m ap fè yon jan kanmenm. Anben baz, pa gen pwoblèm. Ok, ok, baz, ok, ok, dirèk. Ok. Pa konn sa misye vin di m nan la non. Pou dat m nan zòn nan la, m pa janm gen kontak manmzè. Se konnya misye wè manmzè nan zòn nan mande m kontak li. Ah, m pa konn sa misye ap fè m nan la di m la menm. Atò pou ah Jezi. Misye bon pou misye bon pou mawozo, misye bon pou moun ki pa gen lespri. Atò misye panse di mwen menm m ta pral bay kontak li. Adje mesye, sa pa t ap janm fèt monchè. Misye bezwen kontak manmzèl, l ap chache wè manmzèl, men pa mwen k pou ba l kontak li, pou m pa gen mwen m ap chache men kounye a misye panse li menm l ap pral ba l kontak yon ti zwazo nan zòn nan konsa. Pa t ap fè bagay erè konsa monchè. Sista! Sista, ann ale. Mezanmi humm m pa janm tande Steph konsa menm li lagel humm m sezi wi fòm relel pita pou m konn sal genyen pask. Jan m alèz la, kiyès ki pou deranje m konsa? Kokot! Kòman w ye la manman? M anfòm, antre non. Ou renmen non. Kounya m ap panse avè w la wi. Chita madanm, chita. M pa tande w, sa k pase menm? Ah, ou konnen pitit mwen. Ti pwoblèm, lepè a k ap bay pwoblèm konsa pitit. Oh oh, lepè sa menm pa pran tèt li. Oh oh, l ap fè yon pakèt dyalòg pitit. Gade, li menm menm li flako wout k ap di w sa kou e lè nou tèmine pou n gen mennaj pitit. Kòman lè n tèmine a? Madanm li te mouri. Li pat bal okenn zanmi non fòn sivre tras li tou sa fè lap mete plezi pou nou pa gen mennaj. Lepè a twò egzajere. M pa nan klas sa m santi m on jan. Oh atis pa m. Sa k gen la granmoun? Anfòm wi menn, nou gen nan jou nou pa wè wi menn. Ah ou konnen m te gen. Ah. Sè w konnen m bezwen w anpil wi menn, men pou le moman la m pap ka rete pale ansanm avè w non, paske m gen school la fò m ale ladann nan twazyèm ane, egzamen pral rive, fò m akle menn. Men m ap tcheke w wi menn, paske m gon bagay pou pale avè w trè enpòtan paske patnè m ou ye, gon bagay pou ede m jere menn. Pa gen pwoblèm non menn, m ap rete. Ya menn, m bliye mande w kisa w ap fè la wi menn. Ti mennaj m ap tann la papa. Bon ou pa janm kite menm menn. Ou konnen m renmen l. Jènjan vil la pa janm pa gen fi. Alon bòdè n ap wè wi menn, m ap tcheke w wi menn. Alon m wè se ou pou ki jere l pou mwen. Wi pa gen pwoblèm non. N ap pale, on love. Mesye, egzamen rive, m pa prepare, m pa fè anyen. Fò m rele Steph wi, pou l ka ban m nòt yo. Demen maten fò m fè yon jan pou m rive lekòl la bonè pou m ka pran nòt yo nan men l. Sinon m deja pa fè anyen. M deja pa fè anyen. 2 boul 0 bon. M pa etidye. Fò m rive lekòl la bonè. Wi sè m, sa w fè a lekòl la menm, di m non. Ah, demen si Dye ve m prale wi. M pral lekòl la demen si Dye ve paske m gentan pèdi twòp kou. Fò ta ale wi. Ah, ou genlè gon bagay w ap kache m, w ap fè m sekrè. Non, e pa vre kòkòt. Ou konnen m t ap di w, e zanmi m ye, m t ap di w. Ah, m pa ta kwè ou non ta fè m sekrè. Wi pitit, sa pwofesè matematik la ba nou la menm? Mwen menm m wè tou nwa, tou nwa, tou nwa pitit. Bon, mwen menm si m pa pase pou matematik, mwen m ap montre lòt matyè yo, paske mwen menm matematik la m pa fè anyen ladann non. Pitit ban m chimi, ban m chimi. Depi pwofesè a deja ankò ap rate jou ankò, nou nan eta sa n ye ankò. Oh cheri, fèk kounya n ap pale de ou la wi. Ou menm e lè w vle w vin isi a? Zanmi nan non pwoblèm. E pa anyen non, li gen espwa moun k ap kopye nòt pou li. Ah, pa di sa. Se sa w jwenn, se sa w kwè ki fè konn w ap vin lè sa. Espere tou e nou menm ki pral konpoze pou ou. Pwofesè matematik la deja ap bay nou pwoblèm deja. Pa, pa, men, ki kay m nan. Epi ou konn sa k bèl, ou konn sa k bèl, moun ki la pa konprann, e moun k ap kopye nòt menm. Pitit, Ey medam, ann kite priyè ann pran kantik. Nou pa konn ti gason k lekòl la? Kiyès li ye la? Ton Pizi. Wi, enhen, sa k pase menm? Ti gason nwa bèl otè a? Ah, ou konnen byen, ou sou men w ou menm. Poutèt sa m renmen w, ou sou men w. Wi. M reponn li renmen w wi men. Depi kilè? Depi avan yè. Wi. Men m pa vle twò demoutre l sa. Ou wè kijan l ap trayi baz? Depi tan m t ap reponn li, li pa janm di nou sa. Sa w di la, ou konnen m pa ka pa di nou sa. Ou konnen elèv lekòl fòkè, m pa vle twò moutre l sou sa. Pou l pa fè enterese. Baz la pa manti vre non. Bon, ou gentan konnen pa tout ki konsa, men majorite ou gentan konnen. Sa vle di yon sèl gate, gate plizyè, ou gentan konnen. Pa menm panse fin met tout sa nan tèt ou, mwen panse ke ou gentan reponn li renmen. M pa kache di w. Sèl ti konsèy m ap ba ou. Li pa mal non. Eseye swiv li avan. Sa pa enpòtan non men. Se bèl fanm nan. Oh mesye gade 3 bèl fanm mesye. Ah. Shit man. Sa, gwo patnè m lòt jou pandan m te kanpe avè l. Mwen misye te konn trave dèyè l. Genlè misye byen renmen. E pa se isit l al lekòl mesye. Kiyès sa? Gwo patnè m ki rele Rafo menn. M ap ba misye zen sa. Dadou cheri? Dadou? Cheri? Kiyès sa? Sa gen ti gason konn nonm konsa, w ap vante nonm wi. Kijan w fè sa cheri? Tant mari ti gason sa li tèlman sou moun. Kote w pase w pran bèk ou menm? Non mesye sa pa Ah non, kote w pase w pran bèk? Ou konnen m konnen m renmen l. Kòmsi ou menm ou pap banm kaye a, vle di ou poko fin kopye toujou menm. E ti tèt di an. Oh wi pitit, e janm di w lan sèm. M di w pandan map pase bò lakay la ou menm, m kwè sa ti gason sa. Ti gason sa gon jan lap gade m sèm. Li genlè anvi di m yon bagay li pa ka di, sa k vizite la wi. Li anvi di m yon bagay li pa ka di m. Kounya avan yè pandan ke m al nan makèt lan avèk gran frè m nan Flako, m al fè yon ti acha, epi tou pandan m kwaze ak ti gason an, ti gason an sezi. Epi li pandan m sezi bagay sa yo l ap gade m, mwen ki tèlman sou sa tou, m ap voye je m ap ba l yon ti koutèy gade pou m gade. Epi tou lè m gade m wè Flako sot kote l sòti, li bak, li raboure, li pran m, li souke m, on mache pran devan, m ap ba l yon ti koutèy pa dèyè, chak m ap vire je m li pase devan, l kwaze m devan, on mache, mache, mache. Konnen gran frè m ye, papa m te deja pale avè l deja. Te gentan di l pa vin ankò. Konnen m pa vle kòmsi al ap pèsiste pou l pa panse kòmsi se yon bagay. M just rete m ba l vag. Li menm e nan men l prale wi lòt semèn nan. Non, pa di m sa. Chans m pa gen. Ou pa gen chans, ou pa vle. M pa gen chans. Chans li pa gen. N ap fè nou sekrè, sa w ap di m la. Ou konnen m ap fè nou sekrè, ou pa konnen nan 3 an m fè sa. Sekrè w ap fè nou. Isi, ane a gen bèl timoun nan lekòl la, mesye. Gen bèl timoun vre men. Men menm si tout timoun te tankou madanm ou an monchè, ou tèt chaje man. Ebyen, malgre sa fòm wè kòman lap fèm bagay sa yo men. Epi m pa gen moun m renmen ke li menm non frèm. M si tèlman renmen fanm sa men. Monchè, m ka konprann sa men. Men tankou jan li menm li fòmal sa pami tout zanmi l yo men. M panse li te kapab gen yon ti krentif pou ou menm, pou nou menm. Li pa fò malonèt sa menm. Non, de tout fason baz, sof ou konnen sa nan lavi, tout moun pa reflechi menm jan, ou konprann? Men si se pou renmen baz, m pa kwè gon moun sou latè m renmen ke manzè non frèm. Malgre ou wè l ap fè tout sa yo frèm. M renmen l anpil frèm. Sa pase menn, renmen se yon bagay sakre li ye menn, ou konprann? So depi se kè w ki dezire fanm nan menn, m swete w sige menn. Sige. Mèsi tande frèm, m pap dekouraje non frèm. Sakrifis pou li, sakrifis pou li, ou konprann. Ale di baz, de tout fason. Fanm nan fò malonèt non papa, ou menm ou pral dekouraje non. Non, se pa konsa menm. Lè fini gon bagay tou frèm, ou konprann. Li ka wè l avè medam yo, li pa vle medam yo fin konnen. Gade de nèg mwen yo mesye, sa kap fèt la patnè m? Pou papa m pa janm wè w ankò menn. Gade, a ou lage m ou menm, fòkè w ye menn. Sa kap fèt la patnè m? Se Rafò. Rapido, Rafò patnè m. Aye baz nou nan baz la. Patnè toujou. Ebyen, solid mesye, ak gen la menm. Bon sak pase Top Easy? Ay pa gen pwoblèm nan. Enerji menm li menm papa. M te gen m te di w sa frè m, bon depi lòt jou m pa pale papa. Donk, Reji Blo non papa. Mwen pa la frè m, m te byen bezwen w baz. Sak pase patnè? Men patnè w wi menn. Ou konnen frè m, ou konn se big nou ye, kenpòt bagay kap pase fò m di w papa. Monchè m konnen monchè. Ou pa sonje lè n te chita lòt bò a, mwen menm avè w, nou te kanpe nan baz lòt bò a. Mwen menm avè w ap Reji a. Ah wi, wi, m sonje bagay sa. Ou sonje te gon ti dam ki te pase, m wè w te etone. Wi, demwazèl la, sak pase? Demwazèl la. Hein, di m. Sof, isit la menm m wè manzè lekòl frè m. Isi a menm li lekòl? Isi a menm. Kòman fè m pa janm kwaze avè l menm? Sof sa ka, byen petèt, sof lè w lib, li pa lib. Monchè, pandan w ap di sa menm, aprè m rankontre demwazèl la menm. Ki kote? Monchè, nan makèt la. Pandan ke m al fè yon ti makèt konsa, m wè l ansanm avèk, ou wè patnè nou, patnè m te blaze a? Patnè nou te blaze a? Patnè ki te gen sandal, vye sandal la? Wi, patnè, wi. Patnè ki avèk dyèl bo anpil bagay. Men, m pa konprann anyen. Pandan m ap di sa, m wè misye fre. Ou konprann? Ah, ok, nou pa gen menm orè menm. Egzakteman. Si m te gen orè, manzè, si m te gen orè, papa, m pa ka manti, m t ap chache gen kontak avè l. Ou t ap kwaze avè l, men nou pa gen menm orè. Pandan m avè patnè sa yo, n ap fè ti vire sou lakou a. Epi m wè chita ansanm avè mennaj mwen an m t ap pale w ki malelve a. Ansanm avèk mennaj ou a, patnè m? M sove. E, sa k pase? Men kounya la, ou ka pran nimewo a mwen, patnè m. Ou konnen m p ap trayi w. Si m te kapab, m t ap fè tout mwayen posib pou m te ka ba w nimewo a. De tout fason, patnè m, m p ap ba w manti. Mwen, m ap fè tout sa k depann de mwen. M wè misye fè yon aksyon, m poze tèt mwen kesyon, m mande kisa misye ye. Paske m wè misye gon pouvwa sou demwazèl la. Men èske w te. Paske w konn sa misye fè? Misye annik wè demwazèl la te gon bagay ki te tonbe. Epi m annik pran l pou li. Pandan ke m annik fin pran bagay la bay demwazèl la, lè mwen menm m konnen mèt la m pral pale, m ap raple kote m te wè ansanm avè l. M pral pran nimewo telefòn. Oh oh! Misye annik parèt patnè m. Misye gade, misye annik parèt, li gon jan li pran demwazèl la, li di ann ale, ann ale. Men sèlman m tande l di sista. Sa vle di, jiskaprezan mesye m pa ka ba nou manti. M pa konn si se sè l, m pa konn si misye, kòm m kwè misye, dènyèman m wè misye desann yon ti grapyay nan lari a, m pa konn si misye pran sou moun li ap pran. Ou wè sa m di? M pa konnen menm. Men, misye pran ti dam nan men l al avè l, fè pil kòlè, bagay. Men, m p ap ba w manti. Fason demwazèl la pale, fason demwazèl la gade m. Li gon jan l gade m an, mwen lè m fè yon ti, kòmsi yon ti vire m ap gade l, fason l gade m. Li pa rayi m non papa. Non! Non, mesye. Mwen misye pou sa menm. Tande, tande, fò m ba w lajan li a. Mwen, sa fè m mal pou w anpil patnè m. W ap pase anpil mizè. Non, pa fè. Paske w pa ka gen yon moun konsa. Kòm se yon moun ou renmen ansanm avè l, li ta zanmi yon moun m ap chèche konsa ou pa ka pran kontak li menm. Bon, misye pa alèz. Sa ka rive, sa ka rive, men de tout fason. Mwen, m p ap di w kite avè l. Renmen yon moun, m di w sa plizyè fwa, renmen yon moun, se konn ti bagay. Tande, tande, m p ap di w kite ansanm avè l. M p ap di w pou kite ansanm avè l paske m pa gen dwa sa. Men yon sèl bagay, sa fè m mal pou ou. Ben, pa gen pwoblèm, baz. Wi, men. Enben, n ap pale, mesye, m kontan, wi, men. Patnè, fòk nou pale, wi, men. M ap rele w, m ap rele w. Enben, respè, respè. N ap pale, mesye. Ya, ya, ya. Sa m di djaz sa, men. Bye bye, Top. Mwen renmen l wi, timoun. Mwen renmen sa l di a, jan bèl konsa. Oh! Oh! Sa rantre san sa. Sa ka fèt. Ah, m pa konnen menm, bagay ti dam nan k ap domine m konsa. Pi, avan yè menm, monchè, m rankontre ak ti dam nan nan makèt la menm. Epi, ya, pandan ke m wè l ansanm avèk yon lòt patnè, men m pa t wè l ansanm ak patnè a non. Se pandan ke m ap parèt, epi l te gen yon bagay ki tonbe, pandan m pran bagay la pou li menm. M annik bese m pran bagay la pou li. M fin bay bagay la konsa, mwen menm ki konnen menn. M pral pataje kòdone avèk ti demwazèl la. Wè sa menm kòmanse ap raple m yon kote m te wè avè l. Oh oh, mwen patnè annik parèt menn, li pran ti dam nan menn l ale avè l menn. Monchè, bagay la tèlman, menm pa ka konprann kisa m seye pou manzè menn. Paske youn nan bagay ki ban m pwoblèm se paske semèn pase a m te wè misye ap pase yon ti zèl boyo nan pye l bagay sa yo, mwen avèk nèg yo m te blaze l, m pa konnen si se zanmi l. Misye pa ka mennen ak fanm nan, li pa ka, li pa ka pran. Yo, nou sa kwa se pa de fanm ba w pwoblèm anpil non nèg. Non, bon, m renmen l menm. Bon, si w di w renmen l, m pa ka di w non, paske renmen pa, renmen se yon, se nan kè l soti. Men mwen, sa m ta ka fè pou w, sèl sa yon grenn pawòl m ta ka di w, sèl sa m ta ka fè pou w, rezon, manmzèl, nou jwenn manmzèl nou pale. Ou jwenn nou pale? Ah, monchè. Manmzèl nou jwenn nou pale. Kote manmzèl jwenn nou pale a, li di m konsa. Ou pale l de mwen? Lè m ap pale de ou menm, li di konsa l gen mennaj, li pa ka, li p ap ka, li p ap ka asèpte nan bagay sa, paske pou sa, pou moun, pou moun pou sa li ka fè de vi yon sèl kou. Ok, ban m yon ti pawòl. Ok, ok. M pa bezwen konn si l te marye. M pa bezwen konn si l te gen mennaj. Sèlman m renmen l menm. M vle pale avè l. Tanpri patnè m. Kòm etan done ke ou jwenn avè l deja, ou pale avè l, ede m, fè m jwenn kontak la. Baz, sèl sa m ta ka, m jwenn, m gen kontak manmzèl. Manmzèl chanje telefòn, li chanje telefòn, telefòn li te gen pwoblèm, kounye a li chanje telefòn. On lòt nimewo li gen. M ap ba w nimewo a, men fòk w di se mwen ki te ba w li, lòt la kontan ansanm avè l, paske manmzèl gen mennaj. Ok sa oh Sa kap fèt la patnè? Bon konnen nou la nou poze men. Men papa men men. Ey talè talè talè.